Sa bèl, lè m ap manje a la, kòmsi vant mwen pa ka pa plen vre non baz. An gwo nèg fè pa anyen pataje. Se sa fè la la. Mesye, e kòmsi si n ap fè yon bagay nou fè l avan nou fini mesye. Bon bat la man. E just manje l ap manje man. Bat la. Mesye si n ap fè yon bagay sa 3, nou fè bagay sa 3 man. E se ou ka fè yon bagay nou fè l depaman man. E, pen a sòs n ap manje la, sa gen la? Non, n ap manje yon ti bannann, n ap manje. N ap pataje. Bagay sa genlè bon wi menn. Si l bon wè fòm li bèl. Se kou bagay ameriken. Bagay ameriken li menm wè, ameriken menm ye. Mwen se, e 3 manje ki gen, m pa ka manje tout yon sèl kou non menn. Ameriken pa manje manje sa non. Ey, misye t ap manje pen bay Afrik epi m t ap manje ban nou just ap pataje kòmsi bagay konsa. Mesye mete m nan lo a menn. Mwen m ap pa m la tou. Ou konn m pa nwi ou konn. Bagay la m goute l kanmenm, li gen ka bon wi. Oh men sa n fè. Shit. Ok, n ap manje, ok, n ap fè kòmsi maten, midi, swa. Nou manje sa nan maten kòmsi dejene, epi tou dine, epi tou soupe, desè. N ap manje sa nan dènye, w ap tou manje avè nou? Non, e pa paske nan dènye, paske e li k pou desè menn. Se kòmsi lè w leve maten, ou jwenn yon ti pen a kafe oubyen yon ti pen a fig. Si nou te gen yon ze la chanpyonèt, kòm bagay ze n ap fè l konsa. Konsa misye di a, hein? Wè. Mwen pa dakò non. Kòman w pa dakò a menn? E pa misye te gen bagay. Se ou te konn viv a moun. E baz a 3 li la. Manje pen anvan. E nan dejene anvan. Kèt, gade gen bèl ide menn. Oh, sa w panse fè? Oh, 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 monchè men. Pa fè diskisyon la non menn. Pa gen chans pou wè sa ya ka fè nou. Afrika? Non, men li, men la, men la. E sa tou menn. Sa gen. Mwen bay gason sou le nou si. Nan moman la nèg sa pou se entegre moun. Pran sa. Non, pran sa. Non, jan ya, kon sa chanje. Oh. Kon sa ka pataj. A la fin mwen papa, pataje ak bon, kòm di la. Fout met sèl. Talè la. Li la monchè, m pa vle l tonbe. Mwen pa mete sou sa monchè, li pap tonbe non. Kite l monchè, kite l. Mwen sa manje anvan. Men. Mwen gade manje yon fig pou kont ou wi. Mwen pa wè non. M ta renmen fig la. Mwen gade bèl la. Gade nou pral pran dine a la, kisa w di? Non. Al dine talè, fò n veye pou dine a. Dine monchè, ou konn fè dine san kriye non. Ou fèmen je nou? M ap fèmen, oh, ou konn kriye san non. Pa long non. Mèsi Seyè pou dine a, mèsi Seyè paske ou fè nou ap viv antre nou kounya, mèsi Seyè pou baz la, baz la a 3, kounya n ap antann nou, mèsi Seyè, mèsi Seyè, mèsi Seyè, amèn. Amèn. Oh, m pa konn kriye mèsi. Amèn bon. E pataje n ap pataje, lè yon moun pran kou, w ap pran kou. Men ban m pran anvan non. Chak moun ap pran yon grenn. Yeah, konsa moun fè. Talè monchè, wè m pou nou. Chak moun ap pran yon grenn. Yeah, e konsa y fè. Bagay egal egal. Yo pran tou de grenn yo. M bon sòs. M bon ti sòs, m bon ti sòs, m bon ti sòs. Kòm sa se yon ti shit n ap viv la mesye. Yeah, e konsa fanmi viv la. Men grenn nan bon. Oh, shit, yeah. Pa fòt mwen. Pa fòt mwen. Mwen renmen sa, mwen renmen tan pataj sa. Ou pa ka pran bagay la konsa monchè. Konsa. Enben ban m pran. Pale, e vin tonbe nan mitan m. Jan bagay la bèl, si m te manje pou kò m, m te bay menm tout satisfaksyon sa non. Non man. Gade manje yon bagay m pa janm goute, kot fò m pral goute l. Tankou fanmi bagay. Ala joli sòs monchè. Joli sòs anpil m te goute. Mwen ti sòs. Bon konsa moun viv baz. Ou genlè viv plis ke nou la. Monchè, bagay fanmi ka bèl. Nan papa, ti sòs la. Se bouch mwen papa. Sòs la bon an. Wi. Talè monchè. A fini, mwen nan bòch sòs la kounya. A bon mesye. Men li fini nan bòch sòs la kounya. Sa m di nan, talè. Lè m di nan viv fanmi baz. Se konsa fanmi viv baz. Ale bon, sa nan tou pran nan sa ou bèl. N ap pran yon bòl. Tout moun t ap bay tout bagay sa. Non, m ap ba nou mesye. Mwen konn sa pa anpil. Tanpri. Shit. Konnen, sa pike, mesye. Si m fin manje bagay sa. Hold on. Sa pike, si m fin manje sa. Talè, se mwen k ap separe, man. Se mwen k ap separe. Kijan nou pa t separe nan manje yo, non? Sa bon, nou pa t separe nan manje yo. Sa bon presyon, man. Ou te pran afè w, n ap pran afè nou tou. Sa w gen, ou pa nan dine soupe dejene, rete kò w. Ou te nan dine soupe dejene. Talè, sa pike, mesye. Si m fin manje bagay sa, m pa ka. M pa konn sa w di a, sa pike. Ban nou goute. Sa pike, mesye. Eben nou manje piman, wi. Non, bagay sa w pike. Si w fin manje bagay konsa, w fè, ou konn soupe a bagay, bagay sa fè lestomak bagay, man. Sa pike, baz. Sa pike, mesye. Bagay sa bagay pou manje pita, man. Talè. Sa w gen, man? E ou pi a yo, man. Ou pa konprann anyen nan anyen, ou menm. Ou di sa pike, man. N ap manje l menm si l pike. N ap bwè dlo. Ou manje bagay sa, ou pa ka bwè, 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 N ap bwè dlo frè. Men depi avan ou te vin avèk kondisyon, ou di n ap manje, ou pa konn se pike, baz. M pa konn se pike. Ou konn mwen mete spicy sou li, baz. N ap pran dlo. M al dèyè dlo, m al dèyè dlo. N ap pran dlo. Men dlo, men dlo. Bwè dlo. Ou gentan vin ak dlo a? Wi, te vin fini, te vin fini. Tout bagay ou toujou anfòm. Ale, mwen bwè ti dlo. Ok. Sa w fè la, monchè? Sa w fè bagay la, wi, men. Se. Ta w pale de bagay fanmi an fè kounye a ou fin manje bagay la kounye a ou di bagay la pike. Sa pike, mesye. Pa vin manje sa la. Sa w fè la pou w ale avè m menm? M vini. Kote w prale? W ap vini. M ap vini, m ap vini. Ou menm, ou wè sa m t ap di w la? Ou wè sa m t ap di w la, frè? M pa fin fè sa non menm. Bagay la pike, mesye, sa pa moun menm. Ki bagay la pike a? M te pale w, m te pale w, frè. Se bon sou. M te di w sa, e. Se bon sou mwen. Li bon bon sou ou. E mwen jwenn yon manje pi plis. Kòm yon ti pen, yon ti pen a fig m te genyen. M di w non, frè m. M di w non. M di w pa, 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 pa okipe misye k ap pale a, l tèt pale. Se bon sou mwen. Bagay, N ap pran, tande. N ap pran. Chak jou pa dimanch, tande.